Gen moun ki panse renmen se chita bo tout lajounen, manyen tout lajounen, kache anndan, al nan dèyè yon machin, epi a 1 è di maten, epi nou mwatye naked. Non! Renmen se lè nou chita, nou kalkile kòman n ap manje fwaye nou, kòman n ap mennen fwaye a, kòman n ap leve pitit nou, ki prensip n ap genyen, kòman n ap mennen lavi nou. Se pou sa renmen fèt, se pa pou mwatye toutouni l fèt. Li fèt pou kapab gon tan kote nou chita ansanm. Nou kalkile ki fwaye nou pral bati ansanm. Ki fanmi nou pral bati ansanm. Gen bagay se pa nan lafwa pou al fè nan lapriyè, ou di ou pral fè nan lapriyè, Jezi ap regle tout bagay. Non, se pou chita pou kalkile, pou di men ki valè chèk la pote pa mwa, men ki valè nou gen pou n peye, kisa nou pral fè, ou fè adisyon, fè soubstraksyon, fè divizyon. Labib di konsa, Jezi di, avan w bati yon bagay, se pou chita kalkile.